Welcome back to my YouTube channel. Jodi a, nou pral pale de top 10 best Haitian juice. Top 10 best Haitian juice. Nou pral pale de 10 bon ji ayisyen renmen. Se sa yo nou pral pale jodi a la. Ok? Epi, pa bliye pou ban m yon subscribe. It's right there, click on it, and then don't forget to turn on the notification bell. Ok? Alright, let's go. Number one. Grenadya. Mesye, ji grenadya. Grenadya se yon bon ji li ye. Grenadya se bagay ki ba w fòs. Mesye yo konn sa m ap pale a wi. Bagay ki mete w sou men w. Ok? So, ji grenadya se youn nan number one Haitian juice. Gason renmen paske l mete nèg yo sou men yo. Li mete nèg yo sou. Nèg yo konn sa m ap pale a. Anyways, let's move on. Number two, sitwon. Ji sitwon. Ji sitwon. Lè bon, mesye, lè w sot nan yon solèy cho. Ou sot nan yon solèy byen cho. Pou w jwenn yon bon ji sitwon glase. Byen glase, k ap chire gòj ou desann. Ahh! Bagay ki bon wi. Bon ji sitwon byen glase. Ji sitwon. E ji l bon pou anpil tou wi. Ji sa, ji sa li kont, li kont ou pran rim oubyen si w arime, li bon pou ou. So, ji sitwon se youn nan bon ji ki genyen. Number three, kowosòl. Ji kowosòl. I think ji kowosòl used to be my favorite Haitian juice when I was in Haiti. On bon ji kowosòl a lèt. Ah, byen près. Fò ap rale sa nan chalimo mesye. Sa se lè sa ap desann nan lestomak ou santi, oh, ou santi sa. E tankou, e tankou fèk, e tankou yon tounòp ou fèk sot fè wi. Lè w pran yon ji kowosòl ou tankou fèk sot fè tounòp. Ji kowosòl. Epi m konn manje kowosòl la just like that. That's how much I used to love kowosòl. Number four. Papay. Ji papay. Se ji papay, yon ji m te renmen anpil. Men m pa konn si se vre, si se pa vre. M pa chache enfòmasyon sou sa. Yo di m ji papay fè gason frèt. M pa konn si se vre. Depi lè sa, m pa renmen ji papay ankò. Yon nèg ki di, monchè, ji papay fè gason frèt wi. Depi lè sa, m pa renmen ji papay ankò. So, m pa konn si se vre, si se pa vre. Men, ji papay, yon bon ji papay a lèt, se yon bon, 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 bon bagay. Sa bon pou lestomak. E sa m te panse, m te panse l bon pou lestomak, men nèg yo di m, yon vakabon di m konsa, o ji papay, w ap bwè la, ji papay fè gason frèt wi. Monchè, m pa vle frèt. Yon lè m gen madanm pou madanm mwen pa di m konsa, sa m gen frèt konsa tankou ice. I stop drinking ji papay. Anyways, let's move on. Number five. Se Number five lan son ji zoranj. Ji zoranj oubyen chadèk. M ka met sa yo nan menm kategori. Monchè, lè w gen yon bon ji zoranj avèk lèt. E pa tout moun ki ka fè l tou non, pou l pa dlo, pou l byen près. Paske depi w fin fè bon ji zoranj lan, ou kòmanse debouche yon bwat lèt kanasyon, w ap vide ladan l, w ap brase, epi w santi, epi w santi ji a kòmanse ap pran fòm li. Ou konprann? Byen près. Nou deja konnen zoranj bon. Se youn nan fwi ki vrèman, vrèman bon pou kò nou. Paske lè m gripe mwen menm, se m bwè ji zoranj anpil. Li bon pou, li bon pou, m pa konn ki sistèm, whatever sistèm li ye a, I'm not a doctor. M pa bay medical, I don't, I'm not a fan of medical. So, but pou whatever sa doktè di zoranj bon an, so, ji zoranj se youn nan bon ji ki genyen. Ayisyen renmen fè anpil, men yo pa fasil fè l san lèt. Yo met lèt ladan l e l vrèman bon. Sa se koupe dwèt. Number 6, Ji mango. Monchè, ou mèt touye m ban m ji mango. Paske mwen renmen mango anpil. Mwen renmen mango anpil. M pa menm konn ou te fè ji mango. Ou pran mango, ou fè mango tòt tòt, ou bwè dlo mango a konsa pandan l tòt tòt, mango fil. E ji mango l ye pou mwen. M pa bezwen konnen. Mango fransik, depi m ji mango. Mango madanm lan, m pa bezwen konnen, ji mango. Mango kawòt, m pa bezwen konnen, ji mango. Ji mango a lèt. Bon ji. Se, wè, Amerika ap touye nou wi mesye. M pa konn depi kilè m bwè yon bon ji nati, yon ji natirèl sa yo non. Se al nan Walmart, achte bagay nan galon. Tampico. Kòman yo rele lòt ji sa? Welch. M pa konn si m di non an byen, but whatever. Ann move on. Number 7, kachiman. Ji kachiman. Ji kachiman se yon bon ti ji wi mesye. M te renmen kachiman anpil wi. But m pa t fè ji fasil avè l. M te konn jis bwè, manje kachiman konsa. Men ji kachiman, kachiman se yon bon ji. Bon ji kachiman. Kòman fè ou pa jwenn bagay sa yo isi fasil mesye? Kòman fè ou pa ka jwenn kachiman isi fasil? Bon, e pa menm fasil, mwen menm depi lè m vin isi m pa konn ko janm wè kachiman. Have I? No, I haven't. Nope. M poko janm wè kachiman. So, wè peyi ap, wè peyi ap touye nou? Hum. Ji sa yo, bon ji natirèl mesye ki fè w ret an sante. Ji kachiman a lèt. Se, m gen l ap tounen back nan peyi m. Anyways, let's move on. Number 8. Seriz. Bon, gen moun, gen anpil moun ki panse cherry se menm bagay li a seriz. It is not the same thing. You wanna know the reason why? Paske seriz la, lè w manje seriz la, ou wè l ti grenn ki anndan l nan fè 4 bò. Cherry, lè w manje cherry, yon sèl boul, yon sèl boul lan ki anndan l, ti grenn ki anndan l nan, li just tou won. Li pa fann 4 bò, so it's, epi yo pa taste menm bagay. Depi w konn seriz ou konn sa m ap di a. Bon, bon ji seriz a lèt, bon l pa menm bezwen a lèt, yon bon ji seriz glase, oh, psyè. Men, yo fè m konnen tou, medam yo konn fè anpil mechanste a ji seriz. Lè medam yo bezwen, kòman yo di moun yo fè bagay sa a? Medam yo bezwen, tankou yo gen mari yo, yo pa vle pèdi nèg la, yo vle nèg la pou kont yo, kenbe nèg la pou kont yo, nèg la pa janm pèdi, pa janm ale, yo pran san yo, yo mete nan ji seriz yo bay nèg la bwè. Se, medam sa se mechanste wi. Moun ki fè bagay sa, sa se mechanste. Se sa fè gen anpil gason ki pa bwè ji seriz nan men fi. Nèg la fè ji seriz li pou kont li l bwè. Men sa se mechanste wi li ye. Anyways, e pa pou sa n la, let's move on. Number 9, gwayav. Men yon lòt bagay m pa wè isi mwen menm. Gwayav. M pa wè bagay sa isi menm, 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 menm. Depi lè m vin isi, gwayav m wè y ap vann nan Walmart nan ti bout bagay, bagay katon yo rele Welsh oubyen Wells. I don't know. I don't remember the name, but you guys know what I'm talking about. Mwen menm, sa pa gwayav. Ke w vle oubyen pa vle. Ji gwayav. Se pa tout moun ki ka fè ji gwayav tou. Anyways. Ann move on, paske bagay sa kòmanse fè m fache. Tout fwi sa yo pa ka jwenn isit. Sa k pase? E Ayiti t fè yo? Oubyen se yon just fwi li ye? Kòman fè pa ka jwenn isit? Mesye, gade yon peyi, mesye. Bon. Last one, number 10, anana. Ji anana. Yo di m ji anana fè gason cho tou wi. Yo fè gason, kòman di, moute san w. Ji anana. Men se pa tout moun ki ka fè ji anana. Paske ou ka fè ji anana lanmè nan men w, w ap bwè ji a, yon ji anmè w ap bwè wi. Li pa gen gou anana nan men w ankò non. Alò, rele sou kò nou medam. Moun k ap fè ji yo, rele sou kò nou. Ji anana. Monchè, m pa kache di nou, sa yo e pa soda yo ye. Ok. 10 bon ji sa wè m ba ou la, se ji ou mèt kwè m si w vle, se top, best, top, best, top Haitian juice of all time. Kwè m si w vle, ji sa yo pa janm pase mòd. So, si w bezwen rele sou kò w, al chache ji sa yo pou w bwè. Si w bezwen ret an sante, sispann bwè soda, di Florida, soda, bye, and then di Haiti and those 10 juice or fruits that I just give you. Welcome. So, pa bliye abòne nou avèk chanèl la. Right there, epi klike sou notification bell la, silvouplè. Please, don't forget to give me a subscribe and turn on the notification bell. Bing! Thank you.